Sa e nèg grenad la, e twazyèm jeneral la. E kòmandan lanmò, nèg grenad la tout tan. Tout moun konn sa l ye. Mais non, les deux sont morts. Odma est parti. On aura la chance de vous présenter les autres vivants ou fantômes dans les prochains jours. Bonjou, bonswa la fami. Avèk plezi nou antre lakay ou pou kapab pote ba ou yon nouvo emisyon. Dèdè, l'homme à la grenade, il est mort. Misye tonbe nan batay. M ap pale avèk yon chinwa m, epi misye ban m yon ti refleksyon de courte durée, epi m estime ke waw, fraz sa a fò m ta mete l nan emisyon an. Odma mouri, Odma se te sous ki t ap bay kouran an. Epi vin jwenn Anèl ki ta pral nan Savyen, se sous ki ta pral rejenere kouran an. Anèl mouri. Se la dezolasyon total nan kan gang Savyen an, y ap depatcha chak jou Bondye mete. Gang sa gen anpil lòt towo nan tèt li. Men nèg sa ki toujou gen grenad la nan men ni, misye tonbe. Non li se Dèdè. M sonje ke te gen yon enfòmasyon ki t ap sikile kòm kwa Dèdè mouri. Epi y a des gens qui m'ont appelé pour me dire mais non, je connais l'homme à la grenade. Ebyen sa, sèt fwa si m gen enpresyon pa gen mank, se Dèdè. Dèdè tonbe. Kòman Dèdè tonbe? Nou konnen nèg palmis yo, nèg sa yo fè alyans ak Ti Mepri. Alyans sa a pa fè nèg Savyen yo byen. Se nan sans sa a, nèg yo al pote boure pou kapab, ebyen, kraze baz sa a. Bon, m pa konnen sa k pase. Bagay la mal pase pou Dèdè, Dèdè pèdi lavi l. Gen yon foto k ap sikile ki montre tout vizaj Dèdè kraze nèt ak kout wòch. Sanble menm popilasyon zòn nan patisipe nan touye Dèdè. Yo fè nou konprann ke, daprè enfòmasyon ki rive jwenn nou, Luckson, misye ta pran bal. Donk, bagay la pa bon menm pou nèg Savyen yo. Donk, se depatcha y ap depatcha yo. Dènyeman la, Ti Mepri te pran youn. Bon, l al pran misye jous Monje. Sa vle di yo te gen antèn sou li. Men fò m di nou byen, avan batay sa a, Ti Mepri te fon pote boure nan baz la. Aprè yo te fin touye, m ta kapab di Odma. Men enfòmasyon potko konfime. Epi nèg yo fè Ti Mepri vole anba kout bal. E Ti Mepri te di l ap jwenn a nèg sa yo kanmenm. Ou konnen pèp la, se ki wonn ye. M te gen yon nèg pa m te pote bay, pote bal pou mwen. Misye al antre vòlè dèyè kò moun. Men mwen, m te gentan pouse l, m voye l jete. Brase lide. Malgre sa, l ap pouse m kout bal, m tonbe a kout bal, m leve a kout bal. Se vre, li ta fè nan twòp ap di m pran bal, Wi, paske m te tande yo di w pran bal. Tout moun pa al lekòl, tout moun pa aprann menm jan. Nèg yo te gen, se rezo gang yo gen ap fè videyo, fè chèlè. M pa vin fè chèlè. M pa vin fè chewòf. Mwen vin pou fè Latibonit travay. Sa vle di nèg ki t ap pote bal pou ou al vin al nan vòlè dèlko moun, e konsa misye jwenn lanmò l? Yeah. Men se a tout bal mwen yo. Ok, men yo pran misye a tout bal ou yo? Yeah. Oh, sa vle di ou pèdi minisyon? M pèdi minisyon, se vre. Men m te nan kay nèg yo e m reziste, m soti san yon bal. Malgre y ap file bal, yo pa janm ka vini. M tonbe, yo pa ka vin pran m atè a. Yo te vin pran m, men m pa t gen bal ladan nan zam mwen. Sa vle di, bri k t ap kouri ke Mepri pran bal la, ou te tonbe vre, men w pa pran bal. Monchè, nèg yo pati tout, nèg yo kache m nan lakou, ap siye bal sou mwen. M tonbe leve, men anyen pa antre. Paske achte granmoun nan chè peye l nan pri l. Jounen jodi a la a, Dèdè tonbe. Nèg grenad la tonbe. Donk kiyès ki pral gen grenad nan men l nan Savyen? Nou pa konnen. Men se konsa yo toujou tonbe. Se konsa yo toujou mouri. Bandi yo moute anpil se vre, y ap bay larepiblik pwoblèm. Men gon lè k ap rive, misyon akonpli. E votre mission sur terre, si on continue dans cette entreprise mortifère, c'est une mission de courte durée. Donk nou wè kòman Dèdè tonbe. Men, m ta pèmèt ke nou tande vwa Dèdè paske l te gen yon entèvyou ke l te fè avèk Morvan. Nan entèvyou sa a, l te pale de aprè operasyon ki te fèt kote yo te kraze Odma a, men nèg yo potko vle bay enfòmasyon pou di ke Odma mouri. An nou tande Dèdè pandan kèlke minit. Pou rive nan vandredi, lè m gade m wè tout lapolis antyè debake vin nan baz nou. Avèk yon mas pèp avè yo, ou wè sa m di w? Le moman ke mas pèp la avè yo, yo debake pou yo vin save. M pa gen pwoblèm. Lapolis se yon fòs legal. Li la pou l met dezòd tout kote ki gen cho. Li la pou l met lapè tout kote ki gen cho. Klè. E lapolis debake pou l vin nan baz nou avè yon staff nèg, Jean Denis ki se menm bandi, ki se bandi parèy nou, e yo menm li chwazi pran pou l akonpanye pou l vin detwi baz sa yo. M ap di w byen, imajine w byen, èske w wè sa fè sans pou wè, pou 2 gang, 2 pati, nan yon, 2 pati bandi ap goumen, pou lapolis chwazi akonpanye yonn ankò pou l vin kraze yonn? Yè baz gang k ap dirije pa Ti Mepri. Ok, ok. Ben, non, sa, pou mwen menm, sa pa fè sans. Gang ap akonpanye lapolis pou al dechouke gang. But, sa k pase, ou menm nan gang Savyen an, ki nimewo w ye ladan? Nimewo 2, nimewo 3? Non, mwen menm, mwen se twazyèm jeneral nan baz la. Kite m tou voye yon mesaj pou dyaspora ki nan lokalite Yankou, aktyèlman k ap koute radyo a la, ni Vèrèt, Mowo. N ap tou di yo sa. Men ki sa l ye, mesye? Savyen. Dèdè, èske w konnen se a Morvan w ap pale la? A Morvan? Ya. Ya, m pa t konn si se a Morvan. Se kounye a m konnen. Ok. M ap tou di w sa, tande Morvan. Ya. Savyen, nan goumen avèk lapolis, avèk nèg Jan Deni yo. Ou konnen tout moun Savyen se pa e pa tout moun Savyen k bandi. Yeah, yeah. E pa tout moun Savyen k bandi. Ou konnen gon seri de ti malere, ti malerèz ki pa ka tande bri bal. Aktyèlman lè yo tande bri bal ke lapolis ap antre, yo janbe sou lòt bò yankou pou yo sove tèt yo. Epi yo mouri. E lè yo fin janbe, epi pèp yankou a kenbe yo, koupe tèt yo, mare yo bay lapolis. Èske w wè sa fè sans? Bon, yo di m se kenpòt 37 wi, arive koupe tèt yo nan zòn Lyankou.